Mete plis vi paske m pa tande w byen e ekate w de bri ki lakay ou a. Wi, mwen se sè Taïka Dorvil. Ok. Sè demwazèl ki pèdi lavi l lan. Ok, tande m dirèkteman. Ou se sè Taïka Dorvil. Pale avè nou sa k pase egzakteman paske sou ekran an, mwen gen Taïka, mwen gen yon lòt sitwayen e se li yo ta akize nan lanmò sè w la. Pale ak peyi a, prezante n kiyès bèl demwazèl sa ye e ki kote l sòti pou l rive kote l rive la a jodi a. Ok. Mesye nou ap gade sou ekran an, li se yon frè pou mwen. Li se yon frè pou mwen. Li tèlman byen avè l, m tèlman alèz avè l, mwen te ba l parenn pitit mwen. Sa vle di, nou ka imajine si yon moun ba yon moun parenn pitit li, se paske li byen avè l anpil. Se paske li fè l konfyans anpil. Se yon moun ki te konn vin lakay mwen lè l vle, nou manje nan menm veso, nou toujou pataje ide, m konn gen pwoblèm avèk mari m, premye moun ki konnen se li menm. M gen 25 goud nan men m pou m regle yon bagay, premye moun ki konnen se li menm. Tout sa m ap fè, se li menm ki konnen. Vwala ke mwen gen ti sè m, paske mwen menm mwen leve Tomòd, sè m leve Sèkalasous, men li te vini nan inivèsite Ench, li fini, li fin gradye, li tou abite Ench. Kounye a la, men pafwa m konn wè y ap pale, sè m nan se yon moun ki renmen pale a moun, m pa janm mete nan tèt mwen tou, si m te ka gen yon bon zanmi konsa, m konfye pitit mwen, m konfye tout afè m avè w pou w te ka ap abize sè m nan yon sans parèy konsa. M pa janm mete sa nan tèt mwen. Kounye a la men m tèlman alèz avè l lè sè m nan fin gradye paske m pi gran. Kounye a la epi m rele l, li gen yon non k rele Renal. Sa e mak nan li, li gen yon non k rele Renal. Mwen di, Renal, ou pa janm santi m kontan? M ap gade pou mizè manman m pase avèk ti sè m. M ap gade ti sè m nan tòj la. M tèlman kontan m kriye paske mwen menm ki gran sè l, m pa t jwenn chans met yon tòj sou do m. Men gras Bondye m ap degaje m bò lari a. M ka manje yon plat manje, men e pa bon bagay yo bon konsa. Men m santi m kontan anpil paske m gen lòt de ti sè ankò. M di li pral ede manman m avè yo paske yo pa gen papa, papa yo mouri, se sèl manman m. Kounye a m di, konpè, si w wè manman m se yon moun k ap travay, Avan manman m yo peye manman m chèk la, manman m gintan dwe tout chèk la wi. Se sou kanè, apre sa yo vin peye manman m sou kanè, manman m plane kanè l yon fason pou l ka peye lekòl pitit li. Manman m mande, manman m fè tout sakrifis pou demwazèl la. M di m santi m kontan pou sè m nan sot gradye nan syans ekonomik, manman m fè tout sa l kapab. M ap pale avèk yon zanmi, m pa konnen si se yon bòfrè kriminèl m ap pale. Epi, yon fwa, sè m nan di m konsa, M gen yon bagay pou m di w, sista. M di, Kisa? Li di, A, ou toujou ap mande m mennaj mwen. Mwen gen pou m prezante w mennaj mwen trè byento. M di, Ebyen, oke, pa gen pwoblèm. Tout lè y ap gradye a, m di, Sis, kot mennaj ou? Li di mwen gen lòt demwazèl la ki gen mennaj yo ansanm avè yo. E ou menm, kot mennaj ou? Kot mennaj ou? Pa gen mennaj? Kounye a, li di m, A, m pa genyen. Epi li di, A, w ap plede mande m kot mennaj m pa genyen, lè m gen mennaj m ap di w. Sa se yon bagay. Sè m apèn pral gen 3 mwa gradye, mwen menm m ap vin konn yon seri de bagay, sa poko menm gen 2 mwa menm. M pa kwè, li ka gon mwa, kèlke semèn depi m konnen. Epi se yon fwa li rele manman m nan telefòn, li di, Manmi, m pa byen manmi. Li di m pa byen, li t ap plede mande m mennaj mwen, mwen renmen avèk yon eleman, eleman ap ban m pwoblèm manman, m santi m ta pati, m pa alèz. Kounye a la, lè l di manman m sèvi l menm kote a, mwen menm ki pi gran, manman m rele m. Manman m di m, manman m di m, paske manman m bon moun yo k rele Sasou, li di Sasou, paske tèt manman m cho lè l fin di sa, men Taïka rele m, li di m konsa, li di manman m mesye a se yon moun Tomòd. Kounye a, lè l di mesye a se yon moun Tomòd epi manman m rele m li di m sa, li di Sasou, e Taïka di m sa, li gon mennaj k ap ba l pwoblèm, li anvi pati, li pa konn sa pou l fè, men eleman an se yon moun Tomòd li ye. M etone! Paske si yon gran sè w depi 5 an m Tomòd, paske m pa leve a manman m, m pa leve a lòt sè avèk papa m mwen leve, depi 5 an m Tomòd, pou w gen yon mennaj Tomòd pou m pa konnen. Sè men menm, epi menm kote an epi, m di, a manman m konnen l ap pale yon eleman, men pa Matnali non, lòt moun. M di manman genlè avè l li ye. Kounye a m tonbe pale eleman an mal dèyè do l. Kounye a m gen yon lòt ti sè m ki rele Vanessa, lè l tande m ap pale a manman m, li di Sasou, se pa moun ou panse a non, se Matnali wi. Epi wè, menm kote a m santi m transfòme, m santi tout kò m tounen dlo pou Matnali. Paske m pa ka alèz avè w, ou konn tout lavi m, ou konn lavi manman m, ou konn tout mizè manman ap pase, ou se yon eleman ki marye, epi pou w ap abize sè m, ou pa renmen l. Wè ou pa renmen l, ou pap ret avè l, ou pat sipoze fè m yon bagay konsa. Sa fè m mal lè m pran nouvèl la. Kounye a menm kote a m rele sè m nan, m di, m pa konprann ou. M di poukisa w fè m sa? M di m pa ka moun Tomond, epi pou gon imaj m pa konnen, pou w fè m li. Men m gen yon lòt sè m ki rele Widiana, m di, e sa k fè m di m pito Widiana pase w. M di w wè Widiana depi l gon bagay li toujou di m. Li toujou di m, e li sa men kote m prale wi, e men sa m fè li toujou di m. M di e sa k fè m pito lòt sè m nan pase w. Kounye a, lè l vini li di ebyen oke, m ap vin Tomond. Se esye li di m ap vin Tomond. Lè l rive kounye a m di sè m, Matnali ap touye w wi. M di wè, le moman ke m gentan konnen w a Matnali a, tout san m tounen dlo. M di paske Matnali gen yon madanm. Li di woy, Nali pa di m si l gen madanm non, li di m li ta yon fi, li menm a fi a kite. Ou konnen gason l ap bay pawòl. Li di fi a kite l, li nan pwoblèm avèk fi an, se sa l di sè m nan. Kounye a m di non, Matnali gen madanm, li marye, madanm Matnali Kanada. Matnali tèlman konn bat fi sa, on lè l ale tout Sendomeng avèk fi a, li bat fi a, tout mak leve sou fi a. M di m pa bezwen pou pou ti ou menm. M di kounye a w rele manman m, gad mizè manman m pase avè w Taïka. Ou di manman m, ou santi w vle pati pou yon moun k ap ba w pwoblèm. Men tout vle pati l vle pati a, m pa janm konnen kisa ki gen dèyè l. Kounye a, li pa janm di m sa, li di non, Matnali pa t vle m di w si m ansanm avè l, li di s on moun kòmsi k renmen fè bagay tèt cho. E se vre, si m te konnen m ta pral lapolis m t ap kraze sa si m pa t vle. M ta pral esplike men ki jan de moun m ye, m t ap gentan bay tout detay sa k t ap pase. Kounye a la menm menm epi lè m, men m pa janm di Matnali anyen. Men an menm tan, m gentan ènmi avèk Matnali anndan. M gentan ènmi avèk Matnali anndan, tout san m tounen dlo. Kounye a, sè m nan di m, pa di manman m sa, ou konn kijan manman m ye, pa di manman m si ki jan de moun Matnali ye, m di m ap di l kòman pou m fè pa di sa. Kòman pou m fè pa di manman m men ki jan de moun li ye? Mwen di w sè m, Matnali ap tiye w, fòk ou kite l, Matnali renmen bat fi. Kounye a la, on fwa, pandan Matnali chita, epi m pral pran dosye sa avè l, kounye a m bliye de kisa n t ap pale, epi li di m, e li di, makomè, ou gon bon sè wi, m di sa k fè sa? Li di e pa de plenyen m plenyen nan pye sè w la pou l renmen ansanm avè m, li pa janm renmen avè m. Ou konn kijan m renmen avè l? Se pandan m mennen l soti antanke zanmi, n al bwè de byè yon kote, epi m mennen l lakay li, Lè m mennen l lakay li, m antre nan chanm nan, m tou fèmen pòt. Epi l fè sèks avè l. Men li pa gen yon prèv, li pa gen yon mesaj kote sè m nan te di li renmen avè l. Li twomatize sè m nan. Kounye a, lè sè m nan al lakay lan, epi m ap gad de seri de mesaj kote li di Lali, ou twomatize, pandan l pral mouri a wi, menm semèn li pral mouri a wi. Kounye a la, m wè kot l ap di Lali, ou twomatize m, ou di m twòp betiz. Li di poukisa w ap di m betiz konsa? Kounye a menm m pa janm konn bagay sa yo. Kounye a jedi, sè m nan pral mouri nan vandredi, jedi demen ap bay 8 jou, epi Matnali pa t la. M t al fete avèk yon lòt fanm li genyen Okap. Paske li plen fi. M t al fete avèk yon lòt fanm li genyen Okap. Lè sè m nan vini, li vin wè m jedi, m di, kot mennaj ou a? M di sè m ou pa gen mennaj non. Mennaj ou a la yon lòt fanm Okap, m di l sa nan figi l. Kounye a la epi lè l vini, lè li soti Okap, m pa di l anyen. Kounye a li di, makomè, ou pa gen manje la makomè, ou pa fè anyen pou konpè m? Kounye a la m di, non konpè m pa fè anyen non, m di yon ti recho m te prete nan men yon moun, moun nan pran ti recho a, lè m achte yon lòt, m ap pase m gon ti degaje m ap fè bò lari an, pafwa se bò lari a m met ti recho m, m fè manje pou pitit mwen, pou fi m, pou mari m eksetera. Kounye a la m di yo pran ti recho a nan men m, lè m ap achte yon lòt epi m ap kontinye fè manje bò lari a pou moun yo ka manje. Kounye a l ale. Vandredi swa, m wè l pase byen chèlbè. Dabitid, lontan l te konn ap soti, zanmitay mwen avè l, li toujou di m kote l prale. Pafwa menm madanm li konn ap sot lòt bò, li toujou di m m pral Sendomeng wi, e makomè madanm mwen ap vini, m pral Sendomeng. Li pa janm di m kote l prale ankò. Mwen menm tou m vin pa bezwen konnen sa k ap pase nan lavi l ankò, paske m santi tout san m tounen dlo pou li lè m tande l avèk sè m pou jan m fè l konfyans. Kounye a la epi nan samdi maten, kounye a li vini nan vandredi swa, li pran sè m nan soti avè l m pa konnen. Nan samdi maten, li rele m byen bonè, li di m, li di makomè, Ou pa wè Taïka vini lakay ou pou mwen, paske li te gen pou l vin lave tomo." Li di, "Non, m pa wè l vini non. Li pa vini." Pou mwen menm, mwen pa panse si Laali gentan tiye sè m nan. M panse kòmsi se chache l ap chache, se rele l ap rele l, sè m nan te gen pou l vini Tomond, li pa jwenn li. Kounya men m on nimewo ap plede rele m. Mwen plizyè nimewo ap rele m. M pa pran yo paske m te gon kòb pou yon moun. M di m pa vle pou se moun nan k ap rele m nan telefòn pou l mande m kòb la. Se sa k fè m pa vle pran kòb la. Kounye a m di mari m nan konsa, moun nan plede rele m nan telefòn, genlè moun li kòb pou li a. Kounye a l fache sou mwen, li di, ou gen kòb pase nan men w lè l fini pou w pa janm bay moun nan kòb li, pou l ap plede rele w nan telefòn, pou w pa janm pran apèl lan. Kounye a la epi, menm kote a m di a, bon m eseye pran apèl la. Epi li gen yon zanmi l, sè m nan wi, li te gen 20 tan depi li zanmi avè l, epi li di m, li di m li sa, paske se sa yo rele m, yo ban m tout ti non, ou pa wè Taïka bò la, m di non. Epi menm kote zanmi an fin di m li pa wè Taïka, epi m santi m pa menm moun nan ankò. Epi mesye an te chita bò kote m, m di cheri m pa byen, m santi m pa byen, m di m pa konn sa k ap pase m nan. Sa k ap pase m konsa? M di m pa byen. M di genlè m ap fèmen wi, m ap fèmen vizit lan, m pral lakay wi paske m santi m pa byen. Kounya li di ebyen ale non. Kounya m gon kouzen m k ap vin anbrase avè m, m voye kouzen m nan jete. Paske m pa santi m alèz. Lè m rive lakay mwen, m kouche vant ba. Epi m rele zanmi an ankò, m di zanmi an, ou di m ou pa t ou t ap mande m pou Taïka wè l. Li di non, nou potko vle di w sa paske Nali te kenbe nou an otaj. Nali di nou konsa, piga nou di w si sè w la pèdi paske l ap chache l depi vandredi swa li pa jwenn. Ou imajine w lè yon moun ou te fè konfyans pou pran yon nouvèl, pou ta de li, ki pou santi w, m santi tout kè m rache lè l di m sa. Kounya epi menm kote a m rele manman m, m di manman men yo di m yo pa wè sè w la non. M tande mennaj li te soti avè l depi vandredi swa yo pa wè l. Kounya la menm kote a m di a, manman m pa antre nan lojik sa. Pou mwen menm, mwen panse ke swa l kenbe tifi a yon kote, y ap pran plezi yo, m pa panse si l mouri. M panse swa yo yon kote kòmsi y ap chache yo, yo pa wè l. Epi menm kote a m di m p ap di moun sa non pou sa pa fè yon eskandal piblik pou si e soti e Mak Nali soti avèk Taïka. Kounya epi m antre. Lè m vin rive, m tèlman ap tande pawòl, paske m pa soti fasil. M tèlman ap tande, yo di m konsa ke Mak Nali konn bat sè m nan nan lari. Yo di m, gade Mak Nali twomatize sè m nan. Kòmsi li menm zanmi l te genyen, li pa kite l pale avè yo. Menm moun ki pwòch li, li pa kite l pale avè yo. Li te gen yon telefòn, Mak Nali kraze telefòn nan. Kounya li vin ba l yon lòt, li fè l chanje nimewo telefòn. Menm nimewo m pa jwenn sou telefòn sè m nan pou l rele m. Menm nimewo manman m pa wè sou telefòn sè m nan. Si m bezwen manman m pou m rele l. Kounya la epi lè m vini, lè m rive Ench epi m rele Matali. M di Matali, e kote sè m? Li di m wi makomè, m te soti avèk sè w la, epi pandan m nan diskisyon avè l, epi li pete pòt machin nan, l kouri l antre nan yon raje. Ou imajine w, ou sanble nan figi m pou di m sè m nan pete pòt yon machin, li kouri. Hein? Se sa w di m. Men ok, li pete yon pòt machin, li kouri, si se pa ou menm ki tiye l a men w. Hein? Poukisa w pa rele anmwey? Poukisa w pa rele moun vin ede w? Kounya se sa li te di m. Malgre sa, m kontinye chache. M kontinye chache. M pran foto l, m kole tout kote nan lari an. Lè yo wè l, yo di, wi, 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 demwazèl sa a. M te wè yon eleman ap bat li devan yon klèb biwo a la wi. Li di depi m jwenn li pou ou, m ap vin avè l, m ap kale l, m ap pote l bay manman l. Tèlman kòmsi Maknali fè ti sè m nan pase mizè avan l mouri. Lè m vin jwenn telefòn sè m nan, m ap gade kote l ap di konsa, e toufe pou te toufe l, sa vle di depi nan jedi l kòmanse bat li, l ap touye l nan vandredi wi. Li di konsa, e toufe pou te toufe l, li di Maknali ou gen pou peye m souflèt sa yo kanmenm men tout mesaj yo la. Kounya depi lè a, rele l nan telefòn, nou pa janm Nou pa janm wè l. N ap chèche misye. Nou pa janm wè l. N ap chache l, nou pa janm tande l. Imaj la sou ekran. Wi. Ou ta pral di kounye la? M mache, m mache. Lè Nou pa gen okenn enfòmasyon sou misye, se sa? Nou pa gen okenn enfòmasyon. Kounye a la menm, epi pandan nou la, m di manman, m pa chache ankò sè m nan mouri. Paske m te gentan di l Maknali ap tiye l. Mesye sa a se yon mesye k bat fanm anpil anpil e se yonn nan rezon. Ann ale, ann ale dwat paske m gon kesyon tou m pral poze w. Kounye a an rezime, n al jwenn kò a ki kote? Ebyen se sa m pral di. Kounye a la menm epi pandan m chita lakay mwen m wè yon voice moute, yon kazèk, kounye a di nou wi, yo jwenn yon kò bò yon rivyè paske sè m nan pa ret twò lwen avèk yon rivyè. Kounye a la menm yo di yo jwenn yon kò nan rivyè men li defòme, yo pa ka bay vizaj la vrèman, men yo wè nou gen avi sou Facebook n ap chache yon moun. Epi m konsa m di manman se pa, men li nan laj 25 an, yo di nou moun nan, timoun yo jwenn nan li ka nan laj de 25 an. Epi lè n ale, nou mache, pa gen wout moto non. Nou mache, nou mache, nou mache. Gade, gen kote nou pran moto, gen kote nou pran apye, paske wout lan te trè trè lou. Kounye a lè nou rive, nou jwenn kazèk lan, nou al a jij depè, nou fè tout pwosesis pou nou pase. Kounye a lè nou rive, yo te gentan antere sè m nan. Paske l mouri depi vandredi swa. M fè samdi, m ap chache l, m fè tout dimanch m ap chache l. M vin jwenn li lendi maten an, tere bò yon sab. M gen enpresyon se paske sab lan fre epi nou jwenn kèk ti sous bò kote l ki fè sè m nan pa gentan pete. Epi li, odè a, ou pa ka pran l, ou pa ka pran odè a, paske li gentan gen twòp jou mouri. Yo di nou sa k fè yo antere l, se paske twòp chen ki t ap rasanble. M di, men chen ap rasanble pou manje sè m. On moun manman m Wi, non, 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 men avan w kriye, ann gade yon lòt aspè. Èske w konnen, ou wè m pran tan pou eksplike tout istwa la. Èske w konnen si gen jistis, yo ka trennen w lajistis tou pou bay plis detay? Paske yo pral pran w tou kòm moun ki konplis nan sa k rive a, paske ou di nan entèvansyon w nan, ou te konnen misye se yon nèg ki abitye bat fanm, ki pa bon moun, alòske w vin remake li ak sè w la, alòske w pa frennen sa. Poukisa w pa t fè bri avè l? Non, sa, m gentan fè bri avè l. Non, sa m poko gon mwa depi m konnen l non. M poko gon mwa. Kounye a, lè m ap pale sè m nan, se pa yon bagay m konnen trè lon, twò lontan non. M poko gon mwa. Se lè m vin konnen, m rele sè m nan, m di a kiyès ou ye, men m preche l, m preche l, nou pa viv menm kote. Pou mwen menm, m panse m tèlman pale l, m panse tout rezon m fè l wè yo, m panse l ka pa misye ankò. Paske misye pa janm pale m detay de relasyon avèk sè m nan. Sè m nan tou pa janm pale m detay l ap fè m sekrè. Se pa yon bagay ki te kòmsi moun te konnen. M pa t konnen l. Ou wè? M pa t konnen l. Tout lè m tande l soti avè l vandredi swa, m pa konnen si l te soti avè l. Ou wè? Paske m gentan di sè m nan, men sa nou, m di misye renmen bat fanm anpil wi. M di vye si w kote w ka pran kou. Men tout apre m fin di l sa, m pa konnen, m pa konn kisa ki te vin pase antre yo, paske nou pa t viv menm kote. Ok. M ap viv menm kote avèk timoun nan. Donk, pou lenstan, se kisa ki fèt par la suite? Èske nou antere sè w la oubyen li ankò nan mòg? Wi, m vin avè l, m mete l nan mòg. Bon, kote e nan mòg la, m t ap soti la pou m te ka planifye avèk mèt nèg la pou m konnen kisa. Ok. Men se yon nèg ke w konnen, kidonk misye se yon nèg Tomond, li gen fanmi, e kisa fanmi l di nan sa? Wi, li gen fanmi, tout fanmi Tomond. Tout fanmi Tomond. Non men kisa yo di, kisa yo di nan ka sa a? Èske yo montre ke yo senpatize, sa yo pa, sa, Talè an, li te gen yon frè ki te rele, li pale, li pale, li pale, m kite l pale, m pa di l anyen, apre sa, li fèmen telefòn nan la. Paske, nòmalman bon, si w ap pale, w ap di, li di misye sipoze pini, misye sipoze bagay, m jis di l wi. Apre sa. Antouka, eben, sa m ka di nou se kouraj an atandan ke kòm imaj misye la al fè le tou e lapolis deja sou dosye an. E, men gon lòt bagay, paske m t ap gade yon tèks ke, ki pataje sou yon medya nan depatman an, ki di ke lapolis t al kay misye, jwenn li ta gen 2 zam, kidonk misye yon nèg tout te konn manyen zam. Ou pa t okouran ke misye konn manyen zam? M pa konn al lakay li, m pa okouran. Men yo jwenn 2 fizi anndan chanm Non men ou di misye t zanmi w o pwen ke w ba l batize timoun ou, kidonk se yon moun ou konnen, ou pa ka ba nenpòt moun batize pitit ou. Non, sa ki vle sèl, m pa konn al, paske m gen mari. Ok, m pa janm al lakay li. Non, non, men ekoute, men ceci n'empêche pas cela. Paske si w bay yon moun batize pitit ou, se paske w antame yon sòt de relasyon avè l, o pwen ke misye se yon nèg ki konn manyen zam. Non, timoun nan piti toujou, li poko batize. M di l mwen ba l parenn li, men timoun nan poko batize. M konprann. Timoun nan bebe a li piti, se yon ti bebe li. Non, men an reyalite, depi w gen pwojè pou yon nèg batize pitit ou, se paske ou konnen l. Paske se yon peyi difisil. Mwen, m pa ka chwazi nenpòt nèg jodi a pou m bay parenn pitit mwen. Se peyi, mond la tèlman tèt anba la, se yon bagay konplike. Avan w, lè yon nèg parenn pitit ou, e kòmsi e papa l li ye. Sa di si w pa la, li ka reprezante w valableman. Wi. Enben, antouka, mèsi anpil. M swete ke lajistis asime responsabilite l e lapolis ta kanmenm retrase misye. Wi, dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Donk, se yon peyi difisil.